se vin chache l vin chache yon bagay la pou l trip sou li menn. Anyen ankò pa vle di l anyen. Paske followers la li just gwo nèg nan telefòn nan. Ou konprann? Se yon moun ki gen dwa li menm trè mizerab nan lavi l, sèl fason pou l santi l byen se pou l vin redwi sa l ap gade a. Men yon moun ki di l se fanatik ou, ki renmen sa w ap fè menn, li gen menm sansibilite a pou ou. W ap wè, dèfwa se fanatik ou a k ap joure moun li menm se jis follow l vin follow a. Lè l di yon bagay se fanatik ou a k pral di l, ey, ou pa konn de kiyès w ap pale la whatever this and that. So yo, fòk moun yo reyisi a fè diferans sa a menn. Ou konprann? Mwen, pou byen di w bro, m gon pakèt bagay mwen m pa bay tèt mwen pwoblèm pou yo ankò menn. Bon m te bezwen konn bagay sa paske m te ap pede bay tèt mwen pwoblèm dèfwa m konn di kèt. Yon fanatik se yon moun ki gen konpreyansyon tou. L al konprann ke m se imen m ka komèt yon erè, m ka fè yon grapji. L ap di, a, ban m bay David yon ti tap sou do men. Dèfwa l ka menm vin nan inbox mwen l kite yon mesaj pou mwen. A David, avan w voye kaka a, m pa t je t'aime sa a. Sa m pa t tenas. Sa a pa bon. Men l p ap fè w wont anlè. Lè linj sal se lavan famiy. Fanatik la l gon jan l ap konsidere w wè l, l ap vini nan inbox ou l di w yow David, avan w voye kaka wi ti baz. E ou te ka fè mieux atis la. Wè l, monchè followers la patnè m, l ap tou sal ou depi tou waw. Kalib man, oh, fanatik pa fanatik boss. Yeah. Monchè, oh, mesye, marasa nou ye, le fa, marasa nou ye, mesye. Marasa nou ye, ok. Ak tout senserite. Yo, David, monchè, on bèl vale men, on bèl rale men. Monchè, m kontan sa. Yo, m pral, m pa yon nèg ki renmen live souvan, men, paske m pa gen tan, m pa gen tan. Tankou wè la, m ap fè sa m ap fè a la, men. Gon pakèt bagay m ta dwe ap fè an menm tan, men. But, fòk aswè a m te fè l, m te pwomèt moun yo li, m gen kèk jou m pa pase live. But fò m fè yon ti pase anba live ou yo, man. Ou konprann sa m di w, man. Fò n fè yon ti vin fè ti echanj nou, ou konprann sa m di w, man. Sa enteresan wi, man. Moun ou ye an, fò w kenbe paske mwen menm avan yè, m gen yon piti mwen renmen, mwen te, mwen se fanatik li. E se paske m fanatik li, m pa followers li ki fè m pa di sa m ta dwe di l mal. Mwen renmen foug misye, li rele Bourik de Latalay. Lè w renmen yon moun, ou pa devore l. Ou ka ramne l a la rezon. Il y a ce qu'on appelle suicitation à la violence. Gen yon jan mizikal ke mwen menm mwen estime ki fè ce qu'on appelle suicitation à la violence. Oubyen yo plis itilize vyolans ladann. Sa se konsta pa m. Pa gen anyen k di sa m di a l oblije sa non. E si w ta wè m fè erè tou korije m. Kalib, pa kite m ale lwen. Lè m ap tande drill oubyen drill, pou mwen menm a 75 pousan, mo k ap itilize ladann yo, se de bagay grav mechan. Li plis ke 75 pousan. Yes, li klè ke se pa ou ke, se pa yon konsta, se pa ou ap envante men, se yon konsta men. Drill pran nesans nan vyolans, nan yon zòn ki se vyolans, li pale ke de vyolans. Ok. Menm jan trap te fèt pou te fè pwomosyon dwòg, drill fèt pou fè pwomosyon vyolans. Yes, ou klè sou sa. Se pa ou ki envante. Donk, men menm lè m tande Bourik de Latalay, vu ak konjonkti peyi. Le fa, le fa, mesye, talè, talè, le fa nou la wi. M kontan nou fè sa nou fè a la, nou pral pale, nou la, nou fin pale avèk David. Ann ale David. Epi, dan 5 dènye ane yo la, prezidan nou mouri asasine, moun ap kite peyi an pa pil pa pakèt pou al Sendomeng akoz de ensekirite, moun ki anba nan sid pa ka pase moute nan lwès akoz de Matisan, peyi a gansterize, epi majorite tèks yo se m ap mouri ak zam mwen nan men m, m kenbe ti bebe a m kase kou l m bwè san l. Hey! Mwen di misye tanpri cheri doudou m, chanje fòm tèks yo. Paske sa yo rele suicitation à la violence. Menm televizyon w ap gade, senaryo yo ak senaris yo, yo estime ke gen dè sèn ki pa bon pou mantalite dè zanfan, ou konn wè yo mete mwens 10, mwens 12 an, se paske yo konnen ki efè l ka fè sou yon timoun. Non men ou kòrèk la menn, ou kòrèk. Mwen di misye, silvouplè Kalib e Bourik, chanje fòm tèks yo. Paske pou le moman la nou pa ka pran sa ankò. Galil mwen nan menm map mouri m kenbe w m kase kou bagay. E majorite moun an Ayiti kap mouri se mò galil, se mò bal, se mò kase kou, se mò, m di se suicitation à la violence. Mwen di ke sa nan yon emisyon ansanm avèk Robenson, avèk yon patnè ki te nan Rockfam. Epi m te gen chans pami yon rapè. M panse mwen menm m t ap pote yon ide, paske mwen m se fanatik bourik. Yon fanatik pa ka devantre yon nèg. Li ka ramne l a la rezon. E si m te gen telefòn misye, m t ap rele l menm pou m di l sa anba. M pa t ap bezwen di l li anlè. Men malerezman, m panse kote m te jwenn m te ba l mesaj la, li t ap ka pase. E pa di m di misye pa konn chante, se pa di m di l pa gen talan. Dayè m se pitit yon pòv tou. M se nèg ki p ap vann pèsepsyon. M se premye nèg ki atis ki moutre moun sa m ap fè pou m viv. Se nan fatra m travay. M pa nèg k ap vann enpresyon, k ap moutre moun tout bagay. Chanm kote m dòmi, m pa pè moutre yon moun kòman l ye. Paske malere pa defo pou mwen. E m se yon rich an sèvo. Si sa m te gen nan tèt mwen te lajan, jounen jodi a m t ap konpare m anba ren Bill Gates. E m santi m gen kòb tou pou konesans mwen menm. Menm lè m pa fè gwo tonton etid tankou ban nou menm yo. Men m santi m konprann lavi. Ou konprann? Mwen di nèg la tanpri menn, pa fè sisitasyon a la vyolans, itilize yon lòt mannyè nan tèks li yo. M sezi wè misye fè live. Misye di ti masisi, non, ti masisi ou ye, brother. Grr, kripa, kripa. Malerezman, se nan kripa kripa m tonbe. E mesaj mwen pa pase. M te di misye. Non, men sa, men sa petèt mwen m ka di w. Sa se petèt konsèy pa m m ap ba w. M panse, m panse, m panse tou, m panse tou m petèt pi gran pase w. M ka petèt gen kèk ti ane sou ou. Ban m di w. E gen de bagay ou ap di, si ou estime ke ou se yon direktè d'opinyon, si ou estime ke ou se yon enfliyansè, si ou estime ke ou gen de lenfliyans ou ap di, gen de bagay ou ap di ou just di l. Epi ou siyen otorite w dèyè l. E pa enkyete w de sa k ap vin aprè a. Ok. Ok. Pa enkyete w de kisa k pral di aprè. Paske at the end of the day, èske sa k pral di aprè a, l ap fè w pa moun ou ye a? Ou èske l ap redui sou sa w ye a? M pa kwè l de miz. Right? So, Mwen menm, te gon epòk, m pa fè sa ankò. M ta espere ke m pa pèdi w. M espere ke, m espere ke ou retounen. Wi, men m t ap di l, m ap kontinye fin di li pou moun, lòt moun k ap tande. M pa fè sa ankò paske m pa konnen. Petèt se pa sa k pi enpòtan, right? But te gon epòk m te konn e avèk otorite parèt mwen bay de kòmantè sou de bagay k ap fèt nan sosyete a. M konsène pa tout sa k ap pase nan peyi m, right? So, m bay kòmantè la, of course gen moun li p ap fè plezi. M admèt ke gen moun li p ap fè plezi. E kounye la, sa moun sa yo pral di, sa moun sa yo pral retounen pou yo vin di aprè, ben, koute, je m'y attendais. Ou konprann? Antouka, nou pèdi David. Mesye, sa k ap fèt la?